Yo, VSL, Vwa Slam Nèg, Vwa Slam Nèg. Pou kèk lirik vini, nou pote preskripsyon an. Twòp lirisis ego trank panse yo terapetik. Ok bro, donk kounya timing nan kounya, konbyen tan sa ta pral pran e nou pou n di mesye an nou fè yon mixtape oubyen an nou fè yon album oubyen an nou fè yon EP, donk kisa nou santi nou te ka di nan timing nan kounya? Bon, an tèm de timing nou ka di ke sujet a vini, nou mete l sou papye. Sèt sa pran du tan pou nou akouche pwojè a, men avèk pasyans, avèk peu de mwayen ke nou genyen, nou eseye akouche, oudimwens mete an dispozisyon tout tèks ke n ap gen bezwen sou pwojè a. Epi nou fin pa travay li malgre sa te pran du tan, nou te toujou nan studio, pwojè a te vin gen kèk ti poz. Men alafen, nou te fini pa remarye nou, oudimwens twouve ke se yon nesesite pou nou pa dekouraje nou, pou nou bay Senmak sa nou te gen pou bay Senmak la. Epi alafen, nou livre nou. An palan de tèks, konbyen tèks n ap jwenn sou mixtape? Mixtape la gen 9 tèks, donk se 8 mòso epi yon intro fè 9 sou premye sa. Ok, si nou gon pwojè de 9 pwodui, donk poukisa nou di mixtape? Poukisa nou rele l mixtape? Nou di, alò, pafwa nou di mixtape, pafwa nou di album. Pa kont, nou pa vle. Wi, m gon ti diskisyon pou m fè avè w sou bagay sa. M wè moun k ap di album, m wè moun k ap di mixtape. Ya, gen moun ki di album, gen moun ki di mixtape. Men, a yon sèten moman, nou te kòmanse vann aktivite a sou non album. Ok? Epi nou vin fè yon lòt refleksyon, nou di, an nou rele l mixtape. Paske li pa, kòmsi kantite tèks ki sou li a petèt li ka pa rive nan tarif album, nou di bon, n ap chwazi rele aktivite a mixtape, oudimwens yon pwojè. Ok, kounye a, an nou antre nan ekriti yo kounye a. Èske se ou menm ki ekri tout tèks yo oubyen nou gen lòt moun ke w ap bay kredi sou tèks yo? An tèm dekriti, youn nan kredi ke tout slamè gen anndan VSN genyen, se ke chak nèg se mèt plim li, li ka ekri pwòp li, sa vle di, yon nèg ka ekri epi li di men sa m ekri, epi chak nèg ka mete yon ti touch, e chak nèg ka ekri inik yo. Donk sa vle di anndan VSN, se yon ekip de. Twòp kalanbè pou kalanbou, twòp vè tèt anba. Nou twò sansib pou sa n kwè, pou n ta ba yo fo pawoli rabòdalize l. Mouvman an mande fon, twòp 100 sousi, twòp 100 nen ki vle fè rim. Nou vin ak sa mageri, nan etik pou n pote etensèl pou kèk tenebre, pou kèk mancho ki panse lirik yo ka bay lebra. Se esans vital nou n konsidere kòm lank, lè ekriti n vle parèt pa. Sa k ap fèt? Poze, e nou gen youn nan slamè yo ki vin asiste avèk aktivite e Slamageri a. Donk bout nanm, kòman nou ye, kòman sante a ye? E nou anfòm, frè pa m, e n ap batay. Donk nou wè w ki ap antre nan aktivite slam nan, donk poukisa nou pa gen bout nanm sou pwojè sa? Bon, nou pa ka di vrèman an gran ki sa k fè nou pa sou pwojè a, byen petèt nèg yo pa t ko fè kontak de mwen ase de tan, se sa k fè ke m panse sa pa reyalize. Yo, m kontan wè w, n ap wè talè men. N ap wè talè. Yeah, one love. Men se pa grav. Donk T-One man, kòman aktivite a ye? Ban m nouvèl sante w, kòman sante w ye, kòman sante atistik lan ye, kòman sante fizik lan ye? Ok, tout sa w di yo la tonbe mwen menm an pèsòn. M panse ke sante m anfòm, byen ke nou pa santi ti malèz. Men w konnen, w ap viv, ou pa janm konnen. Ou gen dwa wè w ap mache, w ap respire byen, epoutan w malad. Men mwen, nan tout entegralite, m santi m ok. Ok, donk ou sou yon pwojè slam avèk Slamageri, yon albòm ki slam, ke Senmak pa janm gen yon bagay konsa. E èske ou menm ou gen yon ti kòmantè ou ka fè sou pwojè a pa rapò avèk vil Senmak? Pa rapò avèk vil Senmak. Ok, jis avan m kòmanse, m ap modifye pou ou. Se pa yon albòm, se yon mixtape. Mixtape Slamageri. Se gwoup jèn sa yo, VSN, 3 slam nèg, yo chwazi fè apèl avè m de fason aske pou nou te gen yon kolaborasyon ant rapè avèk slamè. Se yon trè bèl pwojè e m patisipe sou yon track ki rele Viv Ayiti, Viv Ayiti. E m te wè nesesite pou m te rape tou, men m di non, ban m rejwenn slamè yo, ban m fè yon ti slam tou, ban m mete m nan sans pwojè a. E sa te vrèman fè m plezi, se yon bèl pwojè. E m swete pwojè a rive lwen tou. Ok, kounye a, lè envitasyon an te fè, ou di, a, ki bagay envitasyon slam, eksetera, eksetera. Donk, kòman w te pran envitasyon ti mesye yo? Bon, m pa t di tout sa w di yo. M pa t panse avèk sa tou. M te jis panse a pwezi avan tou. Ok. Kidonk, yon slamè se yon powèt, yon rapè se yon powèt. Kanmenm. But se ansanm nou mete men nou pou nou fè tout sa n ap fè yo. Konsa tou, ou ka remake l sou mixtape Kataklis, dènye track lan, Nou s on fanmi, nou gen Solo Smart ki se yon slammer sou li. Kidonk se kolaborasyon an ki konte, se pa tandans li. Ok, e kounya ou la pou vin sipòte mesye yo. Donk kounya angajman oubyen feedback ou genyen de pwojè sa se kisa li ye? Èske l pozitif jiska prezan oubyen? Ok, an chè e an os m vin sipòte VSN 3 Slam Nèg. Kidonk m te wè nesesite pou m te la jodi a paske se pwezi, m pa ka pa la man. M renmen pwezi, m renmen mizik. Kidonk depi nan studio a m te gentan retwouve m nan sa nèg yo ap fè a. Kidonk m te wè prezans mwen t ap plis motive nèg yo. E fè yo santi yo pi fyè tou. Non mond fiktif, lirik yo dwe analitik. Sèvèl an m kase lè m wè plis rim ke estetik. Nou pote tèks sa pou andikap yo, se pa san rezon n rele l slam a geri. Devan miwa pwezi, m ap gad on bann stil de figi, kidonk tèks mwen s on bann figi de stil. Rale kachimbo s on bòz, s on dòz, pa vin pran pòz ou pa malad. Wi m s on esklav, depi lè m fin pran gou mèt tout rèv mwen se te kase chenn nan. Fò w di 1 avan w di 2, avan menm ou pran imaj mwen m sot trase sèn nan. Pwezi a son a son, s on vis ou konn 66. Pa janm oze eksplike m 7, si yon fwa w pa t konn sans 6. Mizikalman, si w rele m parasetamòl. Tèks mwen se vitamin C, lirik mwen trete tou, si w rele m antigrip. Ak yon bann figi de stil mwen m dezabiye pwezi a, rele m antijip. Konsiltasyon fèt, yo revele m fè kansè pwezi mwen m pap di manti dòk. Si w bliye non m rele m Winkel, le train du slam. An rezime rele m antidòt. E si figi n ta plise, se pwezi slam k ap rajeni n. Twòp fo vè, fo flè k ap grandi nan milye n ki fè plimis pase pou rabougri. Twòp mazwa ki ta vle fè pwezi a dan, fè èv pwezi a vle pouri. E raple m, lè lank nou pa ase sou fèy, se sann ki ranplase. Nou pot gerizon fyèv pou kèk powèt wo. Nou VSN, nou pote antidòt pwezi a, tande l pou ka geri. Si w s on malad pwezi ou powèt wo, tcheke dòk la piti, laprès wou slam a geri. VSN, vwa slam nèg.